pèp ban m yon pouvwa, m pa ka vin devan l pou m di l, paske pa bliye m fè kanpay avèk chanjman konstitisyon, m di nou sa. M pa ka vin devan l pou m di l ke pouvwa w te ban mwen an, se pa fòt mwen. M pa t kapab. Se pa sa pou m di. Se pou l, se sur les champs de bataille pou m tonbe. Pase oral, ozak. Wi, m pa ka tonbe nan, m pa ka tonbe nan, m pa plenyen pou plenyen. Donk w ap goumen pou sa la? Paske se sa peyi a bezwen, se pa mwen ki bezwen l. Menm jan avèk kouran. Wi, menm jan ak kouran. M sot kanpe m di w m ap met kouran nan peyi a 24 sou 24. E anvè e kontre tous. A di yon nèg ki konprann ke w di m ke se pèsekite m ap pèsekite pou afè kouran, pa pase devan m. Trè byen. Paske jodi a mete kouran nan peyi a e pa pou mwen l ye. Mwen menm k ap pale avèk nou an, m gen pitit mwen ki pral gen 24 an la, m pa, ki pa janm konn blackout nan vi l. Sa vle di lakay mwen, depi kòm antreprenè, m toujou gen solè, m gen jeneratris, m gen envètè. Donk ou pa gen pwoblèm ou menm. Men se pa pou mwen m ap batay la. Si se te pou mwen, m te rete nan sa nèt. Bon, bon, m di w, poukisa m al mete kouran 24 sou 24 Pòdepè? Pèsonn pa janm di sa. Se yon izin glas wi m gen, ak yon izin dlo. Sa vle di depi w nan met kouran, se tankou glas pral pa vann. M p ap met kouran pou tèt mwen. Kòrèk. Ok, men prezidan. Sa vle di m met kouran, sa vle di lè m deside mete l nan Pòdepè. Sa vle di se pou m konnen ke jodi a, pèp ba w pouvwa, li ba w pouvwa pou sèvi l.